Chak lè m tande vwa w, se tankou kè m jwenn lapè. Vrèman cheri, mèsi. M wè de jou an jou e pi bèl w ap vin pi bèl. Ou konnen, moun nan toujou bèl. M travay pou sa tou. Anpil. Baby, èske w konnen sa m pi renmen fè chak jou? Men non cheri, kisa? Oh, baby, pale avè w cheri. Paske depi m tande vwa w, tout bagay negatif ki t ap pase nan lespri m, tout disparèt. Ou toujou jwenn bèl pawòl pou di m. Mwen pa janm fatige tande w. Mwen pa pale pou m enpresyone w. Mwen pale sa ki sot nan kè m. Epi, lè m di w ou enpòtan pou mwen, se pa jis yon fraz, se laverite. Cheri, e si yon jou mwen fache avè w? Baby, m ap kite ògèy mwen sou kote pou m vin pale avè w. Paske pou mwen, m pito pèdi yon diskisyon ke m pèdi yon moun ke m renmen. Cheri, ou konnen w fè m santi m diferan pami tout lòt koup yo. Ou pa diferan sèlman. Ou se moun ki fè m souri san rezon. Pafwa m konn jis panse avè w, lespri m vin anpè. Cheri, ou konnen m renmen lè w pale konsa. Paske ou merite tande bèl pawòl. Epi, chak fanm ta dwe konnen li gen valè. Chak fwa m gade w, mwen di tèt mwen mèsi. Paske m gen chans gen yon moun tankou w nan vi m. Papi, ou konnen chak lè w pale, m santi kè m bat pi vit. Baby, ou konnen tout dezi m se wè w ap leve chak jou ak yon souri sou lèv ou. Tolo, ou konnen chak pawòl ou di m enspire m pou m renmen w pi plis chak jou. Baby, m pwomèt ou, m ap lite chak jou, m ap fè plis efò pou m toujou renmen w ak menm kè a.